achte yon mayi ak tout po ki gen longè konsa. Alò, longè w vle l la oubyen longè? Longè w vle l la, longè w vle l la, ok. W ap kale mayi an. On mayi. On mayi. On mayi vèt. Vèt. Ok. Antre rèk. On zepi mayi. On epi mayi. Vwala. W ap kale mayi an, w ap woule mayi a desann sou kwòk lan 4 fwa. W ap boukane mayi sa, w ap manje mayi an. Lè w fin manje mayi an, ou p ap kase bougon an, ou p ap bay moun nan mayi an tou. W ap woule bougon an desann sou kwòk lan 4 fwa ankò. W ap mete bougon mayi a nan yon andwa pou l pa kase. Anviwon yon semèn, kwòk ou ap dedouble, l ap long, l ap gwo. Alò, èske l pa gen, èske l pa riske ale twò long tou? Non, l pa pral twò long, paske l gen yon mezi. Ah, ou fè l mezi bougon an. Mezi pou kwòk lan kapab gwosè l kapab ye a. Mezi mayi a. Mezi mayi an tou. Ok. Ok? Ou di l ap achte zepi mayi a? Non, yo ekri nan liv mwen, liv mwen, m gen liv yo ekri. Ah, ou gen yon dokiman? Wi, m gen yon dokiman. Yon liv. E pa yon dokiman, yon liv. Paske liv la entènasyonal. Wi, wi, yon liv la se yon dokiman tou. Ann ale. Ok. Antouka, e se, ou di l ap Bon, bon, m pral pou ou, bon, m pral dakò. Bon, m ap kite liv, m ap kite liv pou nou. W ap achte epi mayi an, w ap woule mayi a, w ap kale mayi an dabò, w ap woule mayi a desann sou kwòk lan 4 fwa. 4 fwa. Wi, a, woule l desann. Woule l desann tou dwa. Ok. W ap boukane mayi an, w ap manje l. Ok. Epi w ap pran bougon an, w ap woule l desann 4 fwa ankò. Ok. W ap mete l nan yon andwa pou l pa kase. Ok. Pandan yon semèn, kwòk ou ap long, l ap grandi. Mezanmi, nou milyonè, men espri ayisyen pov. Mwen pral kraze, m pral kraze mond lan wi. M pral kraze peyi Dayiti avèk 2 moun talè konsa la. Lè m pral fini, m ap tou kraze peyi a. Ok. Bon, e m ap gade se pandan mwen rantre Jakmèl ak 3 kiben. E lè sa m ap konn valè tè wouj. Tè wouj. Gen anpil moun la ki konn tè wouj. Kèlkeswa fanm oubyen yon gason ki ta pran nan yon fanm monte oubyen yon gason ki pran nan yon fanm monte, w ap geri ak tè wouj lan. M ap bay yo. E w ap griye yon ponyen tè wouj nan yon chodyè menm jan avèk yon kafe. Epi w ap just pile l, w ap pran poud lan, w ap bouyi l avèk yon fèy yo rele ten mawon. Ten mawon. Wi, pandan yon semèn, w ap geri. Ok, si yon moun pran nan yon fanm moute. Yon fanm moute oubyen yon gason moute, moun sa ap geri. Ok. E le pli souvan tou, ou konnen, bon, gen bagay m pa ka di sou lèzond, paske si gen moun lougawou ap pèsekite do kay ou, kay la ap santi pou moun sa pou lavi, yo ekri nan liv lan tou. Ok. E lè yon moun tou ta tou di moun sa pa mouri. Pou moun ki pa konnen yo, m ap tou bay li sou lèzond. Si l tou di, si s on moun yo, si s on moun yo tou di, moun sa pa mouri vre. Pa rapò de pastè oubyen pè k ap chante antèman moun nan, w ap just bese anba ban, leve tèt ou, w ap wè moun nan chita sou sèkèy lan, l ap asiste antèman l. Men fòk ou pa kite l rive yon minit, alòske l rive yon minit, l ap kase kou w. Ok? E si gen moun tou ki ta gen zonbi tou e mòvèzespri, l ap sòti dan l imedyatman. Moun sòb youn bagay so ekri dan liv mwen an. Ok. E m bon, m voye gwo salitasyon pou moun Jakmèl tou, malgre se nèg Jakmèl mwen ye. Ok. Nèg ki moutre m kole zo k kase yo, li rele Doktè Ibè, misye mouri, sa fè m mal paske li pa jwi m. Ok. Kòman yon zo kase ta kab kole nan yon nan 15 e 22 jou? Se yon pat lalwa, yon ekòs bwadòm, moun nan ap pile l byen pile, e yon pat manyòk l ap graje l, e yon mòso lab veritab l ap graje l, epi moun nan ap kwit yon mayi mouli blan san sèl, epi l ap mete l ant yon tach palmis si moun an pwovens, osinon yon katon k trè di. Moun nan ap bande l ak bandaj, 15 22 jou debande, 41 jou mèt jwe boul. Zo a kole. Nou milyonè, men sa fè mal, paske n ap gade an 1919, e, bon, nou di 1925, nou bay lakay vwazen manje, men nou menm nou pa gen anyen lakay nou pou nou te kapab ede tèt nou. Mwen m ap gade yon seri de fibwòm m ap retire a 12, 14 santimèt. E yon, bon, kòm nou pa ka montre moun yo imaj lan, paske foto moun yo sou li. Paske pandan m branche la, e mond lan k ap tande m. Paske m gen moun tout o Mawòk, zòn an Afrik, e moun sa yo tou mwen m ap fè medikaman tou pou m kapab ba yo tou. Ou konprann? Alò, e, bon, menm jan avè m la, gen, byen avan m poze w kesyon sa a, e gen kesyon kis lan. Anpil fi, anpil medam ayisyèn yo gen kesyon kis nan ovè, kis nan sen, kis anpil fwa, anpil fwa, li konn vin devlope l ba yo lòt maladi. E, èske ou menm ou trete jan de maladi sa yo tou? Ni fibwòm, ni kis, ban m 3 mwa m ap dekapote yo. Men, sa p ap ka deranje radyo Eklè, bon, nou di emisyon Maten Deba, sa m pral di an. Paske mwen menm, mwen fè 1 an, m t ap travay lopital Orlando a Babalo. Pa gon Dominiken ki manje sosis ni salami ou wè ki ann Ayiti an. Sa k bon an, li trase, li gwo, li rele salab, li vann 125 peso. Sa, mwen m kapab di fanm ayisyèn yo, e nou tiye tèt nou nan pwodui chimik. Nou kwè nan bagay blan, nou pa kwè nan bagay natirèl lakay nou. Donk, jan de bagay sa yo, se yo menm ki pwodui ke yon seri de maladi sa yo. Ok? gen anpil fi tou.